Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Byenvini sou Bèl Resèt Kwizin. Jodi a Bèl Resèt Kwizin retounen lakay nou ankò nan kwizin nou. M vin montre nou kòman pou nou fè yon pen patat. M konnen anpil Ayisyen renmen desè sa ki se pen patat, menm jan m renmen l lan. Ebyen, avan ke m kòmanse, m ap mande nou, alò m ap di mèsi avèk moun ki abòne yo, m ap di mèsi avèk yo, m ap di mèsi a moun ki pataje videyo yo pou mwen e ki toujou kite yon pous ble pou mwen. E ou menm ki poko abòne, m ap di w pou fè sa kounye a la, e pou pataje pou mwen, pa kenbe videyo yo pou kont ou, pataje yo avèk yon fanmi w, zanmi w, ou p ap regrèt. Ebyen, mentnan ann al gade kisa ke n ap bezwen pou nou kapab fè pen patat nou an. Byen antandi, n ap bezwen patat. La mwen genyen 3 liv patat ki pral ban m 4 tas patat. Paske se yon resèt ke m ap gen 4 tas patat la. Pou yon resèt la, se, alò m ap mete engredyan yo nan deskripsyon an pou nou. La mwen genyen yon tas edmi sik. Ou kapab sèvi avèk sik ou vle. La mwen genyen 2 tas lèt. Alò se konsa li ye pou yon resèt la, se 2 tas lèt, yon tas edmi sik. M gen 3 grenn fig la. Mwen genyen 2 kiyè a soup de jenjanm, paske jenjanm nan li menm se yon gwo medikaman li ye pou pen patat la. M gen grenn sitwon sa m pral pran zès lan. M gen yon kiyè a te de miskad. M gen yon kiyè a te de kanèl. E la mwen genyen rezen. Epi mwen genyen wonm. Sa se yon ti wonm Barbancourt. M ap ajoute ladan l. M ap mete yon kiyè a soup. Alò, si ou menm ou renmen anpil alkòl, w ap ogmante li. La, sa se esans vani. E mwen genyen kokoye sa a tou ke m ap mete ladan l. Donk, se engredyan sa yo n ap bezwen pou nou kapab reyalize resèt sa a. Ok, kounye a la, mes amours, mwen tèmine avèk rape patat lan. Fin rape yo. Kounye a la, m pral ajoute engredyan m yo ladan. Sa se fig mwen an, mwen te kraze li avèk yon fouchèt. Men ni, m byen kraze l avèk fouchèt lan, epi m ap vèse l ladan. Kounye a la, m ap ajoute yon kiyè a te de sèl. M te bliye di nou sa. Sèl lan li menm, li pa dwe pa genyen l. Fòk li gen sèl lan. Sèl la ap ogmante gou an. Sèl la ap ogmante gou an, pa ka fè l san sèl. Ok. Kounye a la, m ap ajoute yon tas edmi sik mwen an. Fin ajoute sik mwen an. M ap ajoute lèt mwen an. Se 2 tas lèt. M ap ajoute kokoye m nan, lèt kokoye a. Kounye a la, m ap ajoute kanèl lan. M ajoute kanèl mwen an, m ap ajoute miskad la. M ap ajoute jenjanm mwen an. Lè l gen jenjanm nan, li vrèman bon. Ok, kounye a la, m ap fè melanj lan. Men 2 engredyan sa yo, mwen kite yo pou yon lòt moman. Ki se wonm nan, e pa 2 non, 3, avèk rezen an, wonm nan, ansanm avèk esans lan. Kounye a la, m ap fè melanj lan, m ap byen fè melanj lan. Ok. M ap byen fè melanj lan. Ok, kounye a la, mes amours, nou pase nan lòt etap. Nan etap kwison an. Depi se kwison, se bagay enpòtan k ap regle, bagay serye. Kounye a la, chodyè m nan te gentan ap cho la. Bon, m mete kouvèti an la. Kounye a, kisa ke m pral fè la? M pral mete, vide melanj mwen an ladan l. Ok, m vide melanj mwen an nan chodyè an. Mwen vide melanj patat mwen an. Mwen vide li nan chodyè lan. Ok. Kounya la, m ap kite li la pou l kapab pran premye kwison an. L ap pran premye kwison an la. E se de fason yo fè pen patat. Mwen pote premye fason an pou nou. E pi apre sa, m ap pote dezyèm fason an pou nou. Dezyèm fason kòman ou kapab fè pen patat ou. Ok, kounya la, n ap kite li kwit la. N ap kite li pou l kapab byen kwit la. Pou l pran premye kwison an. N ap tounen nan yon lòt ti moman. Kounya la, mes amours, vin fè yon ti gade l. Men, fòk nou pa kite li. Fò n pa bliye l sou dife a, non. Fòk nou pa bliye l sou dife a. M ap ajoute yon ti bè ladan l. Kite sa pou m bere pirèks lan. Fòk nou pa bliye l nan dife an pou l pa fè graten. Li pa bezwen fè graten. Fòk nou pase kiyè ladan l de tanzantan. Ok, m ap fè yon ti kouvri li. Kounya la mes amours, mwen vin fè yon koudèy sou pen patat mwen an k ap pran premye kwison an. Li prèske bon pou l al pran dezyèm kwison an. Lè a rive pou mwen mete wonm mwen an ladan l. M ap mete wonm mwen an ladan l. Mwen renmen lè l gen bon ti wonm ladan l wi mwen. Ok, mete 4 bouchon ladan l. Mete yon ti esans ladan li. M ap fè melanj lan. Nou wè sa, mes amours. Li fè pati patisri komèsyal la, pen patat la. Gen anpil nan nou la ki te konn achte pen patat. Menm jan ansanm avèk mwen, m te konn achte pen patat paske se yon bagay m renmen anpil. M sonje lè m te timoun, m te konn ap achte pen patat nan men machann yo. Lè w al nan mache, machann pen patat ap pase tout bò lakay ou, ap achte pen patat. Donk, li rantre nan, li fè pati, alò, patisri komèsyal lan. Yon moun ou kapab fè kòb ou ansanm avèk pen patat lan. E tou, si nou anvi manje pen patat nou, n annik fè pen patat nou, nou manje. San pwoblèm, m etenn dife a. Ebyen, kounye a la, mes amours, ti doudou mwen yo, pen patat nou an la, li prèske bon. Li poko kwit la non, men li prèske kwit. Nou wè, e men sa m t ap di nou ankò. Nou wè ki kantite dlo m mete, e likid ke m mete. M pa mete dlo ladan. Mwen sèlman blende kokoye m nan ansanm avèk yon tas dlo. M blende kokoye a. Epi apre sa, mwen mete 2 tas lèt ladan. Ok, mwen te gentan bere pirèks mwen an pandan pen patat mwen an t ap pran premye kwison an. M te gentan bere pirèks mwen an. Kounye a, m pral mete li anba fou an pou l pran dezyèm kwison an. Mes amours, jan m te di nou an talè a, m pral, men pirèks mwen an, m te gentan bere li, m te gentan bere pirèks mwen avèk yon ti bè. Si w pa vle mete bè, ou kapab grese li avèk yon ti lwil vejetal tou. Mete pen, alò pen patat mwen, m gentan di pen patat mwen la, m ap mete li nan moul lan. An nou swiv pou nou wè, mes amours. M byen bere pirèks lan, wi. Pen patat lan gentan gou la. Li pran kay lan nèt tèlman l santi bon. Li santi bon, li byen gou. Li pa manke anyen. M ap byen ranje pen patat mwen an. Kèlkeswa sa n ap mete anba fou an, fòk nou pa plen l. Dakò mes amours, fòk nou pa plen l. Li ka pran ti kal ankò. Konnya la mes amours, nou rive nan lè pou n al mete rezen nou yo. N ap mete rezen nou yo. M te mete un peu ladan li. Deja kounye a m simen rès la sou tèt li. Ok. M pral mete li anba fou a kounye a. Men m te gentan limen fou mwen. Fou an te gentan t ap rechofe la. Men rezilta resèt pen patat mwen te pote pou nou jodi a mes amours. Men rezilta a. M ap remèsye ou menm ki t ap gade videyo sa depi nan kòmansman rive jiska lafen. E m ap remèsye ou menm ki abòne e ou menm ki poko abòne, sa w ap tann? Pa ale san w pa abòne avèk Bèl Resèt Kwizin. E kite yon pous ble pou Bèl Resèt Kwizin, ou p ap regrèt. Ebyen m ap di nou babay a la pwochèn pou yon lòt videyo konsa.